mwen se yon moun ki gen ti a manje. Paske mwen pou nan Pòtoprens la m gen 2 makèt. Wi. E o Kap Ayisyen, m gen kòman 3 boutik. M gen 2 machin, bagay sa yo. Bon, se pou ti enterè, m pa di se pou enterè ou vle, men se pou ti enterè sa yo m gen. Men cheri, m ta renmen konnen si w pa gen madanm, ou pa gen pitit. Non. Paske pou valè bagay sa ou gen, kòmsi ou pa gen yon moun k ap jere yo? Non, m poko gen bagay sa yo. M gen travay k ap travay avè m. Fanmi, bagay sa yo. Salut. Sa ye la? Nou poze. Sa vle di kòm sa m te di w la. Bon, pou byen mwen gon batiman, bagay sa yo. Sa m panse pa sa. Bon, nou gen rezèv Moyiz. Kisa? Non, e Sodo wi, nou rekonèt mwen. Oh! Lage yo apa. A di w pa konèt mwen? Non, non pa m se yon non ki popilè. A jounen jodi a la ou pa konèt mwen? A di w pa konèt nou jounen jodi a la? Kòman fè rekonèt nou mesye? Sodo, gade byen pou mwen, gade byen pou mwen, gade byen pou mwen, gade byen pou mwen. Ah, msye m konnen misye. Ah, monchè, w di, nou konnen, monchè, w di, ah, monchè. Msye m konnen misye. Fè se ou m konn wè a kanmenm. Yon lòt ane menm travay nan makèt mwen. Ah, monchè, w blaze. Bon, monchè, nou konnen, men. E pa ou menm nou konn wè, nou konn wè nan pon, men. Kote, makèt la, kote ou konn ap pase la, men. Sa misye di la? Monchè, bagay isit pa menm gen nou. Kote sa soti, mesye? Sa misye di la? Eskize m, eskize m, eskize m, sa vle di pa pa misye pou manti la, misye yon vye nèg k ap mache. Mesye, se kaka misye ap pale la.